Hey guys, this is your boy Cliff and your girl Amanda. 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 In the Amanda. building. Amanda. Amanda. Mother Cliff. Eh. Okay. All right, guys. All right. Let's go. Okay. Èske w panse nan yon relasyon, kòmsi nou youn oblije konn kòd telefòn lòt? Sa di m sipoze konn pa w la, ou sipoze konn pa m nan. Èske w wè li oblije? Oubyen li pa nesesè? Okay, so for me, I'm gonna talk for me. Paske m pa pale pou tout moun. So for me, I think, m panse ke si m nan yon relasyon, si m just ap date ou, it's okay, you know, like, ou pa bezwen konn, I mean, password telefòn mwen, epi m pa bezwen konn pa w. Yeah. But, si nou nan, like, relationship, nou nan bon relasyon, m ta sipoze konn kòd telefòn ou, paske e pa pou di, m just bezwen konn kòd telefòn ou pou m al fouye l sèlman. Yeah. Men ou konnen kòman, like, telefòn se yon bagay pèsonèl li ye, m santi imedyatman kòmsi ou t ap sere kòd telefòn ou pou mwen, menm ke ou pa t ap regle anyen, pou mwen menm m t ap santi, like, ou gon bagay w ap sere. You know what I'm saying? Why m pa ka konn kòd telefòn ou? Yeah. So pou mwen menm, m santi li lojik pou partner w la konn kòd telefòn ou. Like, pou mwen menm, ok? Nan relationship avè w, fò m konn, I have to know. Yeah. And then, m santi tou kòmsi l ap vin pwodui, ann di konsa m pa konn kòd telefòn ou, jan m di a, sa ka rive ou p ap regle anyen. Epi m gen dwa kreye tout yon senaryo nan tèt mwen, m fè l fè sans, you know, like, you doing this, epi l fè sans pou mwen, because m pa gen aksè avèk telefòn ou. So yeah, m panse li vrèman enpòtan pou yon moun tankou m konn kòd telefòn ou si m nan relationship avè w. Yeah, I mean, èske w bay pa w la tou? Èske m, yeah, of course. M di la, si nou nan relasyon, si nou just dating, no, you ain't gotta know my password. Èske w panse kòmsi si moun nan bay kòd telefòn nan, sa ka anpeche l fè yon bagay? Fè sa k pa sa? Yeah. Man, gason tèlman sneaky. Gason tèlman sneaky. Gason tèlman sneaky. Gason tèlman sneaky. What? Oh my God, bro. You know better than me, you girls. Let me finish, okay? Gason tèlman sneaky. Of course, moun nan ka ba w nimewo telefòn, I mean, password telefòn li. Epi, you know, tout sa l ap fè, l toujou fè l and then li delete li. Ki gason sneaky a? Okay, but let me tell you something. W ap toujou tande yo di w, sa k pwopòz pi awoyo a, e li pa konn goumen. Wè nan fim yo, sa k pi awoyo a, li pa konn goumen, sa k parèt pi gwo nèg, pi bandi a, li pa konn goumen. Wè, nou wè moun ki poze yo master, èske w wè fanm konn ap ouvè kò bagay sa yo? Nou menm gason, nou panse nou fò. Ben, paske fanm yo menm yo pa bezwen fè djòlè pou sa yo fè. Men nou menm gason, lè nou fè yon ti grenn kou, nou kouri fè djòlè, nou panse nou pi fò, nou pi fò. Can I finish? Yeah, but I'm like, you can, but afè kòmsi w ap di, gason, gason. But you know what I'm saying too, right? Gason sneaky vre. Bon, fanm pi sneaky. Paske moun nan ka montre w li ba w password telefòn li, epi, you know, li still ap regle sa l gen pou regle. Bon, fanm nan ka kite telefòn nan men w epi l ap regle sa l ap regle. What are you talking about? Oh, shit. But anyways, baby, e ou menm, kisa w panse? Èske w panse sa son, kòmsi ou sipoze konn nimewo, konn password telefòn partner? Yeah. M panse ke, baby, kòmsi si nou nan relasyon, I mean, gen relasyon kòmsi ki m toujou ap repete l kòmsi relasyon pou relasyon. Nou jis renmen, nou renmen pou renmen, e pa kòmsi nou renmen yon bagay a lon tèm oubyen yon pwojè, bagay sa yo, bagay. Epi tou, konn kòd telefòn ou, e pa kòmsi pou veye w. Paske mwen, espesyalman kòmsi mwen, I mean, yon gason ki kòmsi konfidè, ki respekte tèt li tou nan yon nivo. Men li ka tou gen kòd telefòn ou, li pa janm fouye telefòn ou. Yeah, of course. Paske mwen menm, youn nan rezon ki fè m pa renmen fouye telefòn fanm, paske m konnen pa sa pral fè m kenbe yon fanm, yon moun nan sa l ap fè a, 'cause I know fanm nan te kap twonpe la, epi tou telefòn ou nan men l chak tan, ou pa janm ka wè anyen. M pa pèdi tan ap fouye telefòn fanm kòmsi jis pou bagay. But, konn kòd telefòn ou an, m panse kòmsi si nou gen yon pwojè a lon tèm, pa egzanp, baby, mwen avè w, nou konnen nou pa jis kòmsi nan relasyon pou relasyon, nou kòmsi yon bagay a lon tèm, se yon bagay forever nou genyen. So, yeah, why not kòmsi fòn nou nan men m. E ke m bezwen fè yon bagay, m oblije chak tan m ap vin, baby, kòd la monte, met kòd la mwen. Yeah. I mean, m pa wè l fè sans. Oubyen kòmsi, si pandan m nan douch, ou bezwen al pran yon bagay nan telefòn mwen, oubyen m di w, baby, fè yon bagay mwen, oubyen w transfè yon bagay, whatever. W ap di, ah, met kòd la mwen, pandan m nan douch mwen, m ap benyen, bagay sa. Ou sa m di w la, m pa panse kòmsi sèlman pou, kòmsi, mwen, yo fè bagay sa tounen yon big deal, bagay kòmsi, bay kòd telefòn, pataje kòd telefòn, yo fè l yon big deal, Paske yo sneaky. Yeah, but m pa wè kòmsi, Kòmsi nan relasyon avè w. Jan ke m di a, I mean, I get that, kòmsi so, kòmsi, gen moun ki nan relasyon deyò, jis nan relasyon pou relasyon. Sa m di w la, yo nan afè daj yo, y ap trip, y ap bagay sa yo. Yo ka toujou di, ah, man, pa fanm nimewo telefòn mwen non menm. Ou wè sa m di w la, hein? Pa kite fanm fouye telefòn mwen non. But, imediately, kòmsi ou nan relasyon avèk yon moun, wè, nèg la di, ah, man, pa fanm nan fouye telefòn mwen, man, I mean, like, m p ap jije yon nèg k ap fè l konsa. I mean, m p ap jije yon fi tou k ap fè l konsa, paske yo toulède fè l. But, si nou, I mean, like, w ap viv nan kay avèk yon moun, moun nan pa ka konn nimewo telefòn ou, ou toujou ap kache, what? Yeah, m pa sou telefòn ou. I mean, I don't get it. Swa w ap kache, swa w ap bay, sa m di w la, se kòmsi si w gentan di, ok, moun sa, m vle moun sa, m ap fè sa, moun sa, m ap fè sa, moun nan, I mean, jan m di, e pa kòmsi password la, kòmsi m bezwen l pou m al fouye telefòn ou, but si nou ap viv nan kay ansanm, pou m bay password telefòn ou, e si gon bagay, m bezwen fè yon apèl, telefòn mwen dichaj, e telefòn ou ki la, m pa ka fè yon apèl, bon, m fè yon apèl ijans ou bagay kèlkonk, jis paske n ap kache kòd telefòn youn lòt, bagay sa, donk m pa kwè l lojik. E si, like, ok, ann di konsa, jan nou konn fè, wi, kòmsi, si m pral benyen or whatever, m bezwen tande mizik, pandan se tan ou okipe ansanm avèk telefòn mwen. Yeah, yeah. You know, it's Yeah, like, I mean, yeah, kòmsi, anpil defwa, kòmsi telefòn, I mean, telefòn madanm mwen, li jis kòmsi, m itilize l pou m fè edit anpil. Li konn bezwen pa l la pou sèvi, m jis di, ah, pran pa m nan fè sa w ap fè a sou li. Men, m pa menm konn kisa l ap fè, m di, ah, ou ka fè sa w ap fè a, jis fè sou pa m nan tou. Paske m ap itilize pa l la. M pa kwè telefòn nan se youn nan bagay ki tèlman enpòtan konsa pou nou ba l tout priyorite sa nan relasyon. Unless you're doing something sneaky. Yeah, pou kòd telefòn ou bagay sa yo, yeah. M pa kwè li gen, nou sipoze ba l tout enpòtans sa. So, èske w panse tou, moun nan ka ba w kòd telefòn li epi se la w regle bagay li anba anba? Yep. Yep, I know, right? I know. Stop. Yep, 'cause, I mean, yeah, 'cause I know. I mean, kòmsi fanm nan ka ba w kòd telefòn li, e pa ka kwa fè, ou sèl pa ka kenbe anyen. Yeah. Ou ka kite telefòn li dòmi nan men w, ou pa ka kenbe l. Ou pa ka kenbe l. Yo ke m di kòmsi l ap pwopòz pa bay kòd telefòn, e pa sa, moun nan ka, e pa sa k pa montre w, sa pa yon prèv moun nan lwayal avè w, sa pa yon prèv kòmsi moun nan damou oubyen moun nan renmen w. Sa, m pa twouve sa kòm se yon prèv. M pa pran sa kòm yon prèv kòmsi moun nan renmen w. 'Cause I know moun nan ka toujou play jeu a sa. Kòmsi li, I mean, si w panse, I mean, paske la majorite nan nou, nou panse kòmsi lè moun nan ba nou kòd telefòn, sa se yon prèv li ye, moun, oh, moun nan renmen m, manzè ban m nimewo kòd telefòn li, bagay sa yo. Poutan moun nan ka achte w avèk sa, li ba w kòd telefòn li. Moun nan ka wè lòt telefòn li. Oh. So, eh, baby, moun nan ka ba w kòd telefòn li. Telefòn ki bèl la. Ou nan di, non, ba nou, pa fè bagay sa, non, telefòn manzè tou nan men m, mwen nèg rele l. Sa vle di la, pa mwen nèg ba. Èske li ba w lòt telefòn? Sa rele fanm nan. Oh my God, no! Bagay sa k rele gason. Yeah, kòmsi sa pa, menm, deyò a twò pyeje, m pa twouve bagay sa yo menm. Sa pa pwouve m ke w renmen m, se nan aksyon w, jan w poze aksyon w, sa vrèman konte mwen, jan w poze aksyon w, kit devan m, kit dèyè do m, sa pa mwen. Aprè kòmsi bagay kòd telefòn, m ka bay dèyè kòd telefòn ou la, m pa ka kenbe w nan anyen, pa sa k pa fè m kenbe w. M kwè nan sa, I be like, m kwè nan sa, m kwè nan sa. Yeah, So, yeah. Okay. Anyways, guys, yeah, se sa sèlman m te poze pou nou jodi a. Pa bliye pase sou channel YouTube la. Si videyo sa e pa sou channel YouTube la, lale. Anyway. Yeah, Yeah. So, Like, guys, subscribe, epi pale ansanm avè nou nan kòmantè la, èske nou panse li kòmsi li son yon prèv damou, èske kòd telefòn se yon prèv damou, oubyen nou panse kòd telefòn ta sipoze, sipoze pataje kòd telefòn, èske nou sipoze pataje, yeah, nan relasyon. Oubyen, èske moun nan ka ba w kòd telefòn ou epi li still ap fè? Yeah. Oh, nou kite yon kat kesyon pou nou fè yon disètasyon la, guys. So, yeah. Yeah, just fè nou konnen nan kòmantè la. Anyways, thanks for watching. This was your girl Amanda and your boy Cliff. Bye.